Kòman nou ye, nou anfòm? Nou pa janm wè m, nou pa gade, nou pa janm wè m. E tou, wè li, wè, 6 è, 6 è maten, 6 è di maten, mwen ale lekòl apre sa ankò, mwen relache a 2 zè epi tou ankò, epi, ok, m pral travay epi tou ankò, m vini la a minwi. Epi tou ankò, moun yo pa menm konn penyen non. Non mizè m ap pase. E pa de ou non, mezanmi. M di moun yo, e pa ou menm m di. M pa di manman. Apa moun yo fache, apa moun yo pa penyen ankò. Apa pa penyen ankò. Se yon mal li ye si m pa konn penyen, apa ou menm ou pa ka bouyi yon te. Oh, manman. Bonjou, m te fè yon te. Te gen twòp jiwòf. Kounya ankò m bouyi te a pou ou, kounya ankò li di l gen piman. Sa w vle menm? Ou paske ou pa, tou de fason ou te fè l yo, youn pa t bon. M ka pa konn penyen, ki mal ki gen nan sa? M pa konn penyen, m pa konn penyen. M pa t oblije konn fè tout bagay sou latè. Apa w pa ka fè te. Menm ze a, lè w fè l, on lè l bon, on lè l pa bon. Se sa k fè w te bouyi bannann nan. Ou premye fwa w al bouyi bannann, ou rache bannann nan, ou fè l fè, ou fè l fè pikliz. Kounya la, dezyèm fwa w bouyi bannann, ou mete bannann nan nan dife a tout po, li nèk cho, ou mete l atè. E pou m te kite w manje l konsa. Kounya la w ap vin di m pa konn penyen. Baba ki po. Ou te gen lajan pou te okipe m tou? Byen fèt. Non, ou byen fèt. Lè fini tou w ap di m pa konn penyen. Ou ka penyen tèt ou pou kò w. M pa oblije penyen w. E pou te ka fè rapid ki fò, ki fè, ou ka penyen tèt mwen. Pou rapid? Wi. Ou pa ka fè l rapid nan tèt ou tou menm? M ap fè w favè, lè fini w ap fè frekan. Ou tande? M ap fè w favè, w ap fè frekan. E pou fè w pou kò w menm. Aprè jodi a penyen tèt ou pou kò w. Se pa konn non. M pa konn penyen. Penyen tèt ou pou kò w. Ou tande wi? Wi mèt la. Penyen pou kò w paske mwen menm m pa konn penyen. M pa menm konn sa m ap fè yo menm. M gen dwa pa konn penyen. M pa t oblije konn penyen. M te oblije konn fè tout bagay. Wi. Kòman wi? Oh. M gen dwa pa konn penyen. Se rezon k fè m pa janm gen cheve nan tèt mwen menm paske m pa konn penyen. Epi manman ou te ka met djed, ou te ka met alonj. Pa vre? M a met djed nan tèt ou. Non, non. M a met djed nan tèt ou, dayè m pa konn penyen. M a met djed nan tèt ou. Non, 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 non. Oh. Alonj lan bon. Men djed m pa met djed. Ou ka met djed, m a met djed nan tèt ou. Non, m pa bezwen. Lè fi tou te ko al travay kounya la. Ou ka peye pou yo penyen w. Se pa mwen k pou achte alonj bay. M ap ede w peye bil. W ap ede m peye bil. E nòmal wi, bon w ap dòmi nan kay la pou w pa ede m. Si w ap dòmi nan kay mwen, w ap di m pa ka penyen w byen. Tout sa m fè pa bon pou ou e w ap dòmi nan bout kay m ap peye a. Se nòmal pou peye ladan l tou. Paske ou use tout bagay yo. Ou fè manje, tout tan w ap fè te, tout tan w ap fè vye bannann tou kri, w ap fè ze. Hein? Se bil la k ap ogmante nan kò m. Ou byen fèt. Wi. Se nòmal pou ede m peye. Dayè ti kòb ou fè nan travay ou a pa sifi e rezon sa e biznis ou pral fè. Tout di moun yo ou pral vann pafen pou yo vin fè w vann. Prezante biznis ou. Ou tande? Prezante biznis ou. Ebyen mèsi anpil wi. Wi, se sa l ye wi. Lavi pa fè kado, fò travay. Fò travay. Ti kòb ou fè nan travay la, ti sa w ban mwen an pa ka peye bil. W ap rale cheve a nan men m, m pa menm byen kenbe l la. E ou ap ri? Epi sa m te fè la, m te kriye. Ok. Gade yon bèl ti kout pen m ap ba ou, w ap di konsa ou pa byen penyen, ou pa Gade, de pen, de pen. Ou pa sesi. Men, wè li, de pen l ap penyen. Ban mwen. Ou gen dwa pa konn penyen. Ah, pa fè m bagay konsa, tande. M poko menm fini w ap montre moun yo. Vire isi. Fò ti kenbe tèt ou ap vin di m bay vag la, ou pral lekòl la avè l konsa. Glwa a Dye pou jwenn moun k ap fè l pou ou. A pa dimanch m pral penyen. Ou pral penyen poutèt sa w di a la, m pap peye penyen. Penyen, peye avèk lajan w ap travay la, w ap travay kounya. Epi kounya w pral fè komès. Kounya m pap fè anyen ankò ditou. E manje? Oh, ou ka bay tèt ou manje, w ap travay. Ranje tèt ou tande, m tou pa menm konn sa m ap fè a kounya la w wè poze vire tèt ou. Ranje kò mwen. Poze tande. Ah, kenbe kou. Ou pa bezwen fè tansyon, tande madanm. M pa byen fè. M t ap jwe. M pa byen fè tansyon. M p ap janm fè tansyon tou. E jan m t ap jwe tande. Pou sa m fè tansyon. Ou konn peyi. Ou pa pase m nan rizib tande. Kounya la di si pitit tankou w konsa ou ka pase m nan tenten. Èske m pa di e jwe m t ap jwe mezanmi? E padon, eskize m. Ah. Ou di moun yo padon. Se kan yo te di konsa e te moun yo ou te di e pa t manman ou te di a e a vle di e pa t moun. Ou kounye a la w ap di m padon. Pa gen pwoblèm non. Ou m bon m wè m ap fè sa nan tèt ou mwen man menm pa t janm gen tan pou bagay konsa. Dayè sèvant ki te pran pou nou. Mwen pa t menm gen tan pou bagay. Lè manman m te resi gon ti tan pou l kòde tèt mwen. Lè l fini, kou m rete rèd. M pa t gen cheve. Avanse! Lè a rive sou nou. Avanse! Se te 22, mwen. Lè m ap prale. M pa t gen cheve. Lè l resi penyen m nan, li mawonnen po tèt mwen avèk tout ti ti bòk cheve m gen. Aprè a m rete. M rete rèd. Tankou oke makak. E m pa t janm bezwen l penyen m tou. Kounya la, ou jwenn malgre m pa konn penyen, m fè efò, m fè yon bagay kanmenm. Li rete kounya la w ap fè moun pou mwen, w ap trip sou mwen. M pa, mwen se, guys, men nan fi an. Woy! Ou wè li? Èske ou wè l bèl? Manman woy! Oh, li fè m mal wi. I'm so sorry guys. M pa konn penyen. Se pa fòt mwen non mezanmi. Ou chape. Penyen pou.